Anpil moun pat konn sa, nan videyo sa nou pral wè kòman yon moun ki Etazini a 6000 dola sèlman ou kapab gen yon kay. Sa li vrèman enpòtan e pou gen dènye enfòmasyon sa yo. Bonjou tout moun, bonswa, e non pam se Jean Phebe, se avèk anpil plezi ke nou kontan pou nou kapab pataje avèk ou enfòmasyon sa yo. Anpil moun kontante yo nan peye lwaye, peye anpil lajan chak mwa. Donk, poutan, epi ou te kapab achte yon kay avèk yon ti kras kòb epi pandan w ap viv nan kay la e w ap kontinye peye l. Donk, reste jiska la fen videyo sa paske ou pral jwenn tout detay nan videyo sa. Pa neglije si w renmen travay k ap fèt lan. E pa neglije peze bouton like lan pou kapab ankouraje e pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l, paske l ap ede anpil anpil kominote ayisyèn nan, e espesyalman nan peyi Tonton Sam nan. E abòne ak chanèl lan ou menm ki apèn tonbe e sou chanèl lan pa rapò avèk videyo sa ke w ap gade a, e pataje videyo sa nan tout gwoup, nan tout paj, yon fason e pou plis moun kapab konnen kòman e tout sa ki ap gen bezwen pou yo achte yon kay nan peyi Etazini. Donk, an nou viv. Mwen prezan lòt moun avè w, nou mete sa ansanm. Pwogram nan kouvri, se sa k ap ba ou konbe nan pri kay ou ka achte. Ok. Ebyen se menm jan lè yon moun pral lwe kay, yon apatman. Si yon moun nan pase, yo di moun sa fò l benyen 6000 dola e pa mwa, epi moun nan pa gen, li chache yon lòt moun kole avè l pou l lwe kay la. Ebyen pwosesis vann kay la se konsa l ye tou. Lè w ap achte kay, si enkonm ou pa ase, ou chache yon lòt moun met avè w, men fòk se yon moun ki dakò. Fòk moun nan se zanmi w, li asepte. Ok, paske moun nan pral bay pyès li, li pral bay afè l. Ok, pou l kole ansanm avè w, l kole enkonm li, pou l di ok moun sa a li asepte achte kay la avè w. Apre moun nan ka retire non l si l vle. But fò gen enkonm nan, fò gen moun. Ok, si l pa ta ase. Konbyen kòb moun nan ap bezwen egzakteman pou l ta kouvri e pou l bay depozit? Ok. Pa l, li menm nan pòch li. Bèl bagay. So, bèl, sa se yon bèl kesyon wi, mesye ke poze la. Nan moman sa, pwogram nan kouvri closing cost la, down payment pou ou. But nou bezwen gen yon bon 6000 dola, 6000 dola nan kanè w pou w ka mete yon bagay ki rele escrow. Escrow se yon deposit ou mete sou yon kay. So, lè w wè kay la ou renmen li, ou pa vle pou lòt moun mete pri sou li pou w pa pèdi, ou mete yon deposit sou li. Sa rele escrow. La menm yo aksepte pri sou kay la mete pou ou, ou gen 3 jou pou fè l. 3 jou. 3 jou. Apre sa, ou pral bezwen yon lòt 350 dola pou 400 dola pou enspeksyon. Ok, pou enspeksyon. Enspeksyon, sa vle, enspeksyon, ou bezwen make sure kay la nan bon kondisyon, tout bagay byen ranje, tout bagay ok. Pa gen ti bèt ki rele termite k ap manje kay la pa anndan. Nou byen jere bagay la byen pou nou. Sou tèt kay la, roof kay la. Roof kay, AC, water heater, menm zèb la nou make sure yo koupe yo. Tout bagay ok. Lè fini, gon bagay ki rele appraisal, yo chaje pou sa. Sa ka nan 550 pou 650. Paske ou konnen se bank lan ki ba ou loan nan, 350 000 dola w ap achte pou kay la. Se bank lan ki ba ou kòb la. Yo menm ki ba ou l. Ki peye pou ou. E bank lan pa vle pou yo pa vle pèdi sou kay pa yo ditou. Ok. Yo pa vle pèdi sou lajan. Menm jan yon machin, yo met choke, yo gen asirans sou machin nan. Yo gen asirans, yo konnen bon valè pri machin nan tou. Ok. So se sa appraisal a ye. Si mwen fè 350 000 dola sou yon kay, sa pa vle di se nan pri sa w ap achte. Bank lan pay fè w peye pou moun nan, moun nan pay vini nan katye a, li gade konbyen tout kay yo vann nan menm, si w achte yon kay nan 3 chanm, 2 bathroom, se nan pri, se kay sa w pay gade, si kay sa te vann nan 330, se nan pri sa w ap achte kay pa w la. Si te vann pi wo pase 350 lan, nou di 360, nou p ap di mèt kay la anyen, n ap just kenbe li nan 350 lan, koulè w gen 10 000 dola ki chita sou kay la. Ok. E m pa vle pou nou poze kesyon stipid, e mwen ap poze kesyon isi n Kanada. Pa bliye la nou USA. Si yon moun nan 50 eta, si w nan Florida, ou ka toujou rele ou Etazini, nan 50 eta, nenpòt kote ou ye, ou ka toujou rele. But pou Kanada, m poko konnen. M panse si yon moun deyò peyi a, nou pa ka. Se kay k ap vann, m pa kwè nou ka al vann yon kay ki Kanada pandan nou la. M pa kwè. E ok. E pou moun k ap mande, m pa vle pou n ap pale pou pale. Jean Joseph, kounye a tout sa n ap di la yo, se kòmsi n ap lave men siye atè. N ap pale pou pale. Paske nou poko bay moun yo yon adrès vrèman kote nou chita la. Paske nan ofis la fò yo vini. Nou poko bay moun yo yon nimewo telefòn pou yo rele w. Ok? Timoun, mwen bezwen pou nou rele Jean Joseph k ap ede w achte yon kay. Misye fè w konnen kredi w 780 sèlman pou li, ou pa bezwen plis. Si kredi w zewo bare tou, pa gen pwoblèm, ou mèt jwenn avè l. Se kay la l ap ede w pou w achte, l ap ede w. L ap ede w nan fason pa l, m pa bezwen konnen. Pou down payment, kòb pou genyen pi piti fò ta gen 6000 dola. Kòb pa w pou down payment. Paske kòb kay la ap peye pou ou. Se yon loan y ap fè w. Se peye y ap, e menm jan w al achte yon machin kredi kay Leonel Cadet, epi bank lan peye machin nan pou ou cash. Enben gen bank tou k ap peye kay la pou ou cash. Ou sèlman ap bezwen 6000 dola ou menm. Kòb pa w, se kay w ap achte, ou pa ka di m ou pa ka jwenn sa. Li mèt se nan kole pyese, w ap kole pyese w ap jwenn li. Ebyen, nimewo telefòn pou kontakte Jean Joseph, men l chita kote m nan la, fè telefòn nan kòmanse kraze. Nimewo telefòn nan se 407 340 79 64. Adrès kote m chita la, pou ta vin la, li pa lwen la. Pa gon kote ou ye nan Orlando la pou pa rive la. Nenpòt kote ou ye, nenpòt kote ou ye, nenpòt 15, 20 minit l ap ba ou pou vin la. Adrès la se 1412 West Colonial Drive, atè a la. Atè a la, West Colonial Drive. Depi w di Colonial, se la, Colonial and Obici, nan kafou a la. Colonial and Obici, pa gen moun ki konn Orlando pa konn sa. Building sa, tout gwo avoka ki fè bagay pou imigrasyon pou Ayisyen, se la, atè a la. Sa vle di kisa? Pa gen moun ki pa konn sa. Adrès la, se 1412 West Colonial Drive, Orlando, Florida. Zip kòd la se 32804, atè a la. Nimewo telefòn pou kontakte Jean Joseph k ap ede w achte yon kay. Ou pa menm bezwen anpil kòb, yon ti pay monnen, ou pa bezwen kredi pou achte yon kay. Vin jwenn Jean Joseph. Rele l nan nimewo sa kounya, fè telefòn nan kòmanse kraze kounya menm. 407 340 79 64. Rele l nenpòt lè. Se yon jèn ti gason, atansyon, n ap gade misye, nèg k ap vann kay ou gentan konnen, eh, nèg k ap vann kay sa yo gen kòb wi, m pral tore misye, atansyon, atansyon. Atansyon, m konnen nou regle pou fòm vòlè, e sa sèlman nou regle, chache nèg k ap fè kòb pou n vin tore. M pa bezwen konnen sa, si nou tore, nou tore misye, m pa konn doulè l. Ok, kontakte Jean Joseph. Jean Joseph, nou bezwen plis esplikasyon nan men w, e moun yo bezwen plis bagay, ok, moun yo bezwen plis bagay, paske gen anpil moun ki bezwen achte kay yo, yo potko jwenn yon moun, yo potko gon ide vrèman, paske gen anpil moun k ap pase mizè nan apatman, apatman kraze sou yo, pa ka soti, yo pa gon ide kòman pou yo achte yon kay. Tandiske moun yo gen depase sa yo mande pou yo achte yon kay, se yo k pa chache enfòmasyon. Ebyen mwen m nan tout ti kwen m ap chache pou nou. Jean Joseph ap ede w gon kay a 6000 dola sèlman down payment, bank la ap peye pou ou, epi w ap gen kay ou. Epi kontakte Jean Joseph. Jean Joseph bay nimewo telefòn ou, bay adrès ou, epi esplike moun yo egzakteman ki rezon yo sipoze achte kay la nan men w, ki garanti ou genyen. Oh mezanmi ey non mwen se John Joseph nou deja konn sa nimewo telefòn nan se map di an anglè map di an kreyòl kreyòl la twò lou so 407 340 79 64 407 340 7964 bèl rezon pou nou achte kay nan menm si w mete non m sou Google koulye a wap wè se yon 5 star agent. Tout moun deja ekri tout bagay de mwen, m nan domèn nan pou yon bon 5 ane deja, m konprann bagay la, m konprann li pa andan retounen tout bagay nèt. Sa vle di e pa yon daso wap pran nan sa. Vann kay. Vann kay. Ou pa e pa yon daso wap fè, ou konn sa wap fè a. E si yon moun bezwen al tape non pou l konnen yon bon rekòd de ou, kòman pou l fè? Li al sou Google? Li al sou Google, li ekri non mwen, tout review mwen nèt, tout kote m vann kay nan tout zòn. Tout defren site yap wè tou sa yo nèt. Ok Jean Joseph e kounya la nou nan Orlando Florida nou nan adrès 1412 West Colonial Drive sa vle di si yon moun bezwen kay moun nan di se tèl zòn li bezwen kay èske ou menm nan zòn sa ou di wi tèl zòn sa wap fè jwenn kay la la? Wi wi ki nenpòt zòn nan moun nan bezwen kay la just kontakte mwen map make sure nan zòn ou vle a Nan neighborhood ou vle a, sou jan w vle kay la fòme, w ap jwenn li nan men mwen, garanti. Ou garanti. M bay moun, eksperyans mwen bay moun k ap achte kay premye fwa, yo renmen sa anpil. M ede anpil fanmi, anpil moun. Men se m gen yon gwo team, so w pa bezwen pè. Lè w rele mwen, w ap jwenn mwen 24 sou 24. Ok, tankou yè nou te gen randevou pou m te kontre avè w a 2 zè oubyen 3 zè? 3 zè. Yè nou te gen randevou 3 zè. Lè m rele w, m di w èske nou prè, ou di m non, Merizier eskize m, I'm sorry, m gen 3 kliyan avè m la, m ap vann kay la, m pa kapab. Sa vle di, yè kay sa ou te genyen la, kay sa ou te vann? Kay sa, nou toujou la, se jodi a m bay vann kay sa. Nou te bezwen voye anpe dosye ale. E pa tout dosye moun ki menm jan, so pa pran konsèy nan lòt men moun. But nan moman sa, se anpe dosye nou te bezwen voye ale bay bank lan, pou nou ka fèmen, jodi a fèmen sou kay la ap resevwa kle a. E si moun nan te achte kay deja? Si moun nan te achte kay deja, si w te achte, si w te ede yon moun achte yon kay, si yo wè e pa ou menm k ap fè peyman sou kanè w, ou gen 12 mwa nan sa, ou ka retire moun nan nan kay la. Si w poko achte kay deja, nou ka, m ap moutre w pwosesis lan pou m ka moutre w kijan w ka gen kay pou premye fwa. Paske sa Merizier di yon ti talè e pa manti. Lè w rete nan apatman, ou pa gen anyen pou moutre pou lajan, sèl resi. Sèl resi. Lè w gon kay nan men w, kay la gen valè, lè pri kay moute, pri kay la moute, lè fin, si w gen emergency Ayiti, ou vle kòmanse yon biznis, ou ka rale yon bagay ki rele equity sou kay la, pou mete, pou kòmanse kenenpòt biznis ou vle. Kay se envèsman li ye, e pa yon tèt chaje, e pa yon pèdi, pa worry de enterè, mwen fokis sou tout sa pou nou pa bezwen pè vole nan makèl lan pou enterè. Ok, timoun nou pa bezwen pè, nou pa bezwen pè lè yo di w achte kay Etazini, depi nou di achte kay Etazini mwen nou tonbe tranble, non, achte kay pa yon big deal. E 6000 dola sèlman w ap bezwen pou kòb pa w, kòm down payment, sa sèlman. E Jean Joseph li gen yon konpayi la ki prè pou l envesti nan ou. ki prè pou l envesti 30 a 50 mil dola nan ou pou yon loan pou l, pou kisa loan sa? Sa se yon loan k ap kouvri closing nan avèk down payment lan pou nou. Ok, sa se yon loan k ap kouvri closing nan avèk down payment lan. Ou pa bezwen 25 ou 30 mil dola. Just vini avèk 6 mil dola pou nou ka mete deposit lan sou kay la, kouvri enspeksyon, kouvri appraisal, w ap gen lajan rete nan 6 mil dola. W ap gen lajan. Pou w ap kouvri tout sa pou nou, baz. Ok, w ap gen lajan rete nan 6 mil dola. 6 mil dola moun nan, sa l ap fè ladan l? Esplike yo. L ap peye pou escrow. Escrow sa se yon deposit ou mete sou kay la pou lòt moun pa ka achte kay la nan men w. Tande byen, pandan w sou kay la ou nan pwosesis la, pandan w ap rale bouda w dèyè, w ap sesi se lòt bò, w ap pale a mari, mari ap pale a madanm, nou poko fin kwè sa n ap fè, vwazinay la di, m pa renmen sa, vwazen an di kote sa pa bon, epi w ap rale kò w dèyè ou poko konn sa w ap fè, epi yon lòt moun pase rrrr, li rabote kay la l ale. Li pran l nan men w, ou pa t sou kay. Ebyen moun, kounye a la, ou menm kòb w ap bay la se yon kòb ou depoze la. Sa vle di kay sa moun pa gen dwa manyen l. Ou sou li. An atandan ou ka diskite a mari a, ou ka diskite a madanm, ou ka diskite a zanmi, al mennen gade, èske nou renmen zòn sa, blablabla. Kòm nou menm Ayisyen la majorite nan nou, e se moun pou n fin tande avan pou nou menm pou n pran desizyon. Anpil nan nou nou pa granmoun. Nou manke granmoun. Anpil nan nou se rès moun nou ye. E toutan moun pa di nou sa pou n fè, nou p ap fè anyen. Men menm Merizier lè m deside, m deside pou tèt mwen. Se rete w rete m wè m gen kay mwen. Se gade w gade w wè m gen machin mwen. M pa benyen konn si w renmen l si w pa renmen l. Mwen menm mwen renmen l. Ou pa renmen l nan mouda w. E konsa m fonksyone. Ok. Nimewo telefòn Jean Joseph se 407 340 79 64. Kraze telefòn nan. Kòmanse rele l pou gen kay pa w la. L ap ede w. Jean Joseph fè w konnen menm ak bon kredi l genyen an, ki se 700 konbyen, ou pa gen kredi menm, l ap mete w anba kredi pa l la pou l ka ede w antanke Ayisyen avèk Ayisyen. L ap met kredi w update. L ap fè kredi w pase moute. Pa w la ka menm pase keke pa l la dèyè lè l fin mete w anba l. E konsa tou ka rete yon ti jan pi ba l, pa yon pwoblèm. Men adrès pou vin nan ofis li la, jèn ti gason gen ofis li la, si m ta montre w tout lokal sa, jodi a m fè live la la, demen si Dye vle apre demen, nou pral fè l yon lòt kote nan menm lokal la, m pral montre w ki valè lokal, ki valè kote misye la. Yon bilding an kè pou yo. Pa bliye misye sèlman pa pou kont li la, se yon ekip. Yon ekip moun, ou ka sezi rele misye la, epi lòt moun ki pral montre w kay, ki pral vann kay la, se yon ekip ki pral mache avè w, ki pral montre w kay. Misye gen dwa gen yon lòt kote l ale, bay, se konsa li ye. Se yon ekip, men misye li menm se bòs la, se an tèt la ki la. Ok? M wè nou kòmanse kraze telefòn nan, pa ezite kraze l, kontinye rele telefòn, misye ap ba w plis enfòmasyon, l ap di w kisa w bezwen. Men aktyèlman la, ou ka toujou rele misye nan 407 340 79 64. Adrès kote nou ye la, pa gon moun nan Orlando k pa konn kote m chita la. Pa gon moun nan Orlando k pa konnen depi m di w 1240 West Colonia Drive, Orlando, Florida, zip kòd la 804, w ap gen deja konnen se Orlando, w ap deja konnen se OBT and Colonial. Colonial and OBT atè a la, nan kafou a la. Pa gen moun, pa gen Ayisyen nan Orlando k pa konn vin la nan building sa kote m ye a la. Vin nan bagay imigrasyon, sesi, se lòt bò, se la e nèg la te ye anfas nou an la. Bèna. Ok, nou pa konn. Ok, nimewo telefòn nan se 407 340 79 64 e adrès eleman Jean Joseph nou wè son jèn ti gason ki antre tèt li la ki bay tèt li yon direksyon bonè jèn ti gason èske ou ka esplike moun yo egzakteman a ki laj ou antre nan bagay sa a? M te antre nan domèn nan depi lè m te nan kolèj nan Miami. M antre ladan paske nan yon eksperyans ki chanje lide mwen. Lè m te nan kolèj, m gradye kolèj avèk yon finans. Nan finans lan, m te, lè m nan kolèj, m tou pran lisans mwen. Poukisa mwen pran lisans lan? M te gen yon fanmi ki t ap achte yon kay avèk yon realtor. And lè li t ap achte, li pa santi moun nan te nan bò pa li, se nan bò pa li te ye, li te vle fokis sou nan lajan, e pa nan sa moun nan te bezwen. And nan lavi, nou pa la pou tout tan, nou bezwen mete tèt nou, pye nou nan soulye lòt moun nan. Konprann kondisyon yo, kijan yo vle tout bagay. Men nan moman sa, mwen se pou lajan moun nan te vle ede fanmi an, e yo pa renmen eksperyans lan, yo te regrèt tout bagay. Lè m wè sa, m konnen ki moun mwen ye, paske mwen moun kretyen, tout sa nou fè Bondye wè, te mèt pa dèyè dlo. So m di ok, bon monte ladan e chanje lavi ayisyen nou, chanje fanmi moun pa mwen yo. E chanje kominote w la tou. Chanje kominote, paske gen pwogram de yo, yo pa konnen. Yo pa konn pwogram yo. Yo pa konnen. Ki ka ede yo. Pa egzanp, yon moun ka achte yon kay san l pa prese, li pa bezwen konn menm 10 000 dola li pa bezwen menm. Li pa menm bezwen. Li ka annik antre nan yon kay. Paske li pa konnen. Bon. E avèk Jean Joseph, m panse n ap gen tout bagay nan men nou. N ap gen. E Jean Joseph se yon jèn ti gason ki antre tèt li pou l vann kay pou l ede kominote l la. Paske gen twòp moun k ap dòmi nan apatman pou 20, 30 an, k ap peye yon kòb pou granmesi. Pou granmesi. Kòb ou bay apatman, ou bay li nèt, nèt ale. On kòb ou bay nan kay, bank la envesti pou ou, kòb la e pou ou li ye, a nenpòt lè moman ou ka fè benefis. Gen anpil, gen anpil, gen anpil moun ki rete nan apatman. Apatman pa menm pwòp menm. Y ap peye mortgage payment. Peyman n ap fè pou apatman, nou te ka peye sou yon kay. M konn anpil apatman k ap peye pou yon 3 chanm, de badwoum, 2300, 2400. Paske tout sa yo moute. Aktyèlman la, wi. Ou ka jwenn sa nan yon kay, sa ou ka fè sa sou yon kay ou kite pou yon timoun ou demen. E kòm mwen menm, e m te gen plan pa m, pandan m la mwen m tou jwenn moun pa m nan. Se di, depi w wè m ap mache fè live konsa, nan mache m mache fè live, m ap tou jwenn kontak pa m tou. Ok, m ap tou jwenn kontak pa m tou. Ou pa bezwen okipe w, depi w rele moun yo back, depi yo rele w, rele yo back. Nou mèt kraze telefòn nan timoun. Li nan live avè m la, li poko ka reponn nou. Men sèl bagay atansyon, nou wè se jèn ti gason, jèn timoun pa fè l pase mizè mwen, pa vin dèyè Torini la. Nou konn ki fanm nou ye, yon seri de fanm ti lòlòj, nou gen ti boudra. Talè la nou pran eleman nou kouri avè l paske nou wè se yon jèn ti gason, epi nou rete nou pati avè l ok. E pa bliye nimewo telefòn misye pou kontakte l, nou te di m bay nimewo ankò m ap ba nou l. Nimewo telefòn nan pou kraze telefòn nan kounya menm mwen t rele misye, se 407 e 340 79 64. Rele l met randevou avè l epi vin nan adrès la la. Si ou ta pèdi ou pa konn zòn nan, nenpòt kote ou rete. Pa bliye li di w konsa li vann kay tout kote. Se ou menm ki vle kay ou nenpòt kote ou vle l la. Di yo m pa renmen zòn sa menm. E retire m nan Orlando silvouplè. Mete m nan zòn Jacksonville, mete m nan zòn Tampa, mete m nan zòn kote, kote ou vle. Kote ou vle a.